Ok, 10 è e 28 minit. Larisi enterese avèk Ayiti. Ou pa t konn bagay sa? Ou pa t konn bagay sa, Maten? Gon pwen dentèwogasyon k ap fè nou avanse. Gon pwen dentèwogasyon. Enfòmasyon m ap ba nou maten an. Larisi enterese avèk Ayiti. Depi lontan. E Larisi ap enterese de pli zan pli avèk Ayiti pou yo kontrekare Ameriken yo. Sitou apre deklarasyon Donald Trump lan. Sa se depi lontan. Men, y ap rantre nan peyi a la sibtilman. Gon delegasyon de touris ris ki mande pou yo rantre an Ayiti le 5 mas via le nò de Dominikani. Pou yo vin gade èske yo ka kòmanse fè touris ris antre nan peyi a. Enfòmasyon m ap ba nou la wi. Gon delegasyon de touris ris ki mande pou rantre an Ayiti le 5 mas 2018. Men y ap pase pa Sendomeng. Men se gade y ap vin gade, èske yo kapab vini avèk ankouraje touris ris vin vizite Ayiti. Enfòmasyon sa m swete ke nou kenbe l. M espere ke nou note l sou yon moso papye, paske m toujou di nou lè n ap tande emisyon Maten Deba, ok, fòk nou gon moso papye, fòk nou gon moso plim, fòk nou gon plim. Donk gen de tou operatè nan kesyon touris, Pierre Martin Lattoute Esaïe César, jodi a la ki deside, ki swete vini ak yon delegasyon de touris ris le 5 mas an Ayiti. Se eksplore y ap vin eksplore, y ap vin gade, pou yo wè kijan yo kapab ankouraje touris ris soti an Risi vin vizite Ayiti. Si y ap vin gade, y ap jwenn. Paske nou gen sit touristik nou menm. Nou genyen. Se pa bagay n ap fòje. Nou genyen. E gen sa nou genyen, yo si tèlman, nou si tèlman kwè, Sendomeng si tèlman konnen nou genyen, li menm li mete l pou yo. Mentnan, èske w gen yon gouvènman ki ka fè sa? Donk, men batay ki gen la sou Ayiti. Èske w gen yon gouvènman ki ka fè sa? La, ou poko nan afè gouvènman la. Bon, èske w gen yon gouvènman ki ka aksepte sa? Men batay ki gen la sou Ayiti. Non! Mwen, lè m ap pale a la. Kòmsi pou Larisi vin Ayiti a? Wi! Se sa m ap pale w. Èske w gen yon gouvènman. Ou ka anpeche touris vin nan peyi w? Èske w gen yon gouvènman ki ka fè sa la? Kòman sa? Kòmsi dmen maten, si yon touris soti Larisi. Ou gen yon gouvènman ki ka aksepte? Nou gen anpil, nou gen anpil Ayisyen k ap etidye an Risi. E gen yon bann Ayisyen ki te gentan etidye an Risi. Kòrèk. Dè enjenyè, èske w konprann? Wi, men sa k ap fèt la, se yon bagay deta li ye, freo. Ebyen, sa m di w. Kounye a, èske w gen, èske w gen yon bagay gouvènman? Vin vizite Ayiti, kijan w ka anpeche l? Non, si gen yon Ris, pèsonèlman oubyen endividyèlman ki vle vini, se yon lòt bagay. Men yon politik touristik, se yon lòt bagay. Se sa m ap pale w. Èske w gen yon gouvènman ki ka fè sa? Wi, men politik touristik la, li pa prèske konsène Ayiti. Ok, li ka fè pati de politik touristik ris. E Ayiti? E Ayiti. E Ayiti. Enben, enben, enben. Paske Ayiti kanmenm dwe akonpanye touris yo. Ba yo sekirite, kote pou yo loje, tout kalite bagay. Se yon aks de devlopman. Se yon gwo enfòmasyon. Se yon aks de devlopman. Se yon gwo enfòmasyon maten. Se yon gwo enfòmasyon maten. Sou kesyon Ayiti a. Èske w gen gouvènman ki ka fè sa? Bon, antouka, m pa ka kouri di sa. Antouka, y a un chemin à faire. Alò, mwen menm mwen di, e batay sa pou moun TPS yo, se batay sa pou nou fè, pou respè ayisyen, pou Ayisyen. Lè Ayisyen rive Ozetazini, se pa chita y al chita grate santi, y al travay. Se menm, se yon menm mwayen ekonomik li ye, menm jan nèg la sot an pwovens, li vin Pòtoprens, li vin fè yon biznis. Ayisyen k al lòt bò yo, se travay y al travay, yo peye taks yo bagay, yo pa gen dwa trete yo nenpòt ki jan. Mwen m panse ke se te yon fo apwòch Trump te fè, fòk yo bay Ayisyen yo papye yo pou y al travay paske se pa yon kado li ye. E se la pou nou wè, lè w rive ou wè sa k ap pase la, se la pou wè valè nou. Kòm Ayisyen, se travay nou nan travay. Ou wè sa m vle di w la? Donk, mwen m pa wè poukisa, e sa m vle di w la, yon gouvènman ameriken, Trump, al fè yon batay. Al fè yon batay de kisa? Kisa w ap genyen? Ou gentan gen tout bagay deja. Ou wè sa m vle di w? Men, avèk, frè m, mwen di w, ou wè Ayisyen? Lè w pouswiv, lè w pouswiv, erezman, gon pakèt Ayisyen jodi a ki pa konn valè yo. Y ap rejte valè yo. Men, mwen konnen menm li biblik. Gen de nasyon ou pa anmède menn, lè yo pa anmède w. Ok. L'arrivée des touristes russes en Haïti le 5 mars, donk n ap swiv li, se yon dosye ke n ap swiv isi a, nan emisyon Maten Deba. N ap pran yon ti poz, n ap tounen.